Poukisa ke w fè 4 an pou w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. Pluriel d'actualité. Pak. Bonjour, bonsoir, abòne, like, pataje, kòmante. Sou pak la. Wi, wi, chè. Sou pak la. Ann ale. Si chen rakonte w rèv li, ou p ap janm mache lannwit. Si pa t gen sitirè, pa t ap gen vòlè. Nou fò souvan di nou p ap janm sispann renmen w, men se aprè lanmò w. Se twa pawòl ke, se twa bagay ke Youth Joseph ki se premye minis peyi Dayiti an li menm li deklare jounen jodi ki se 2 fevriye 2021 an. Medam, mesye, bonjour et bonsoir, ou sou Pak Pluriel Actualité, nou kontan pou n antre lakay ou san ke n pa pèdi tan. N ap rantre tou fe tou flam avèk deklarasyon premye minis peyi Dayiti an, Jouthe. Men, n ap tou senpleman di w nou kontan anpil paske ou toujou kenbe men nou pou n kontinye chemen an. Nou salye w nan non Jezikri ki gen tout pouvwa paske ou menm ou se sipòtè espesyal ke Pak Pluriel Actualité genyen. Rete toujou abò paj sila ki se Pak Pluriel Actualité, ou p ap regrèt. Premye minis peyi Dayiti an, Joseph Jouthe, li menm ki deklare, non, se pa vre sa ke anpil moun t ap pwone ke pitit Eric Jean Baptiste lan, ansyen kandida a la prezidans lan nan kidnapin, se fo e se archi fo. W ap tande tout bagay, tout detay sou Pak. L ale pi lwen, l mande yon chita pale avèk tou lè sendikalis. Nou pa janm gen tan bay felisitasyon sa yo, se lè moun nan mouri epi nou sonje ke n pa t felisite l pou chak aksyon ke l fè. Men nou te pito pase tout tan nou ap kritike sa k pa bon yo, alò ke pa gen moun ki pafè, men tout moun fè anpil bon bagay. E si w fè rasyo a, w ap rann ou kont gen plis bon moun ke move moun, gen moun ki gen plis bonte, plis kalite ke defo. M ap pwofite tou prezante senpati mwen avèk kè fè mal mwen bay yon polisye ke nèg k ap veye barikad tire sou li, li lopital kounye a, li pran bal nan janm. M ap di polisye a ke CSPN nan avè l, premye minis lan avè l, tout le gouvernement est avec lui. Li blese nan travay li, men omwen peyi a konnen ke genyen moun, il y a des hommes et des femmes dans la police nationale ki brave danje, lè n ap dòmi nan kabann nou, yo nan lari a pou ba n sekirite e yo merite anpil akonpanyman pou sa. Nan semèn nan, te genyen pitit yon prezidan oubyen yon sekretè jeneral pati politik, je veux parler de monsieur Eric Jean Baptiste. Kòm sa te fè bwi nan sosyete a, nou oblije pale de li. Men selon sa nou jwenn nan rapò ki fèt yo, ke nou resevwa, pitit li a te viktim deja de yon tantativ danlèvman. E misye te ap vake a okipasyon li, paske l ap jere an pati tout biznis papa a. Epi l al tonbe sou yon patwouy lapolis. Yo kanpe l, m pa konn si l pa kwè se lapolis vre, paske gen anpil endividi ki avèk des uniformes de la police, mwen tande yo di sa souvan. Defwa yo kanpe w, popilasyon an, li pa kwè si se polis oubyen li pa konprann. Bon. Men sa k te pase, se ke misye panike, epi misye tonbe kouri. Popilasyon an swiv polis nasyonal la nan bare machin nan. Bon, mwen aprann gon polisye ke machin nan te frape pandan jenòm nan t ap kouri. Epi misye, an fen kont, ateri nan komisarya Tomasen. Sa te fè tout on pale anpil e m ap pwofite pou mwen bat on gwo bravo pou le commissaire Ménard, paske m ap resevwa videyo tanzantan sou sa k ap pase Tomasen. Tout le haut commandement de la police nationale te mobilize sou ka a, paske nou potko konn sa l ye. Men le commissaire Ménard a su faire un travail de professionnel nan kalme popilasyon an pou yo pa t ensandye komisarya a e lenche mesye dam yo ki te nan men dcpj, dcpj fin fè ankèt li, men tout est rentré dans l'ordre, men mwen se moun ki toujou renmen pran kote pozitif la, nan chak sa k rive nan lavi m toujou jwenn yon bagay ki pozitif, popilasyon an te akonpanye polis nasyonal la, se prèv ke l fè lapolis la konfyans. M ap mande popilasyon an pou l kontinye fè lapolis la konfyans pou nou kase ren ensekirite, kidnaping, vòl a men ame, atak ke y ap fè sou tout moun nan popilasyon an. M sot site pou nou tout moun ki viktim. Gen anpil pwoblèm politik nan peyi a sèt. Si w bezwen konnen kòman sekirite nan yon peyi ye, gade kòman sikilasyon an ye. E sendikalis yo, y ap viv de sitiyasyon ki ekstrèmman konplike, yo gen anpil revandikasyon e de revandikasyon ki jis. Fò n konsyan nan tèt gouvèneman an genyen revandikasyon ki jis. Yo aprann tou de metye yo, yo gen anpil eksperyans. Mwen pase enstriksyon deja pou yo envite tout sendikalis, ke se sendikalis ki nan transpò, ke se sa k nan edikasyon, nan a kèlke nivo ke sendikalis la ye a, mwen menm nan tèt gouvènman an, m ta renmen fè yon ti pale avè yo, pou m aprann nan men yo e pou n kontinye travay pou yon grenn pati politik serye ki gen nan peyi a, ki se Ayiti. Paske anfennkont, tout moun, ke yo nan opozisyon, ke yo nan pouvwa, ke yo nan politik, ke yo pa nan politik, yo gen yon sèl pati politik ki rele Ayiti, ki se peyi nou, nou oblije travay, nou oblije chita, nou oblije pale ansanm menm si n pa janm dakò, men fò n kontinye pale jiskaske n travay pou retire peyi nou nan twou ke l ye a. E m ap repete ankò, nou tout la a alawonnbadè travay pou mete peyi a nan twou kote l ye a. Kounye a, se pou n gonfle ponyèt nou ansanm pou n retire l nan twou a, pou n ranje l e pou n gen yon peyi kote moun ap renmen viv ladan l, paske m konn pale avèk anpil etranje, genyen ki nan peyi a la, chak lè yo mande yo al nan peyi yo, yo prèske kriye. Alò ke nou menm nou gen gwo difikilte pou nou viv ladan l. Alò, jan m sot di l la, ann met men ansanm avèk tout divèjans nou genyen yo, pa pwoblèm. Ou gen dwa wè nwa, m wè ble. Se pa sa, sa poko pwoblèm nan. Men se pou n antann nou. M konn tande yo pale de bleu gris, off white. Se pou n jwenn yon modus operandi, fò n chèche yon koulè. Si se ou gen ble, mwen m gen wouj, fò n melanje yo pou n jwenn yon koulè. Nou tout ka sèvi avè l, nou tout ka dakò l. Se konpreyansyon m sa de moun ki renmen peyi l, de moun ki renmen viv nan peyi l, de moun k ap pwoteje pitit li, k ap pwoteje madanm li, k ap pwoteje byen l. Si w gen kolateral ann Ayiti, si w gen byen w ann Ayiti, lanmou w se la l ye, w oblije pwoteje l. M ap mande a popilasyon an pou l kontinye denonse bandi. Mèsi anpil pou enfòmasyon ke nou ban mwen, nou bay lapolis la nan tout konpatiman li. E n ap rann nou kont ke anpil operasyon mennen sur toute l'étendue du territoire national. Yè swa, byen ta, m resevwa yon enfòmasyon, m rele direktè lapolis la. Nan nwit lan, yo debake Lilavach, y al trake de twa bandi. Se pou di n ke sitiyasyon an li ekstrèmman konplike, men lapolis p ap bese lèbra, le gouvernement p ap bese lèbra. Lapolis dwe kontinye mobilize, jan l te nan lari a yè avèk jodi a. Se pou m debouye m pou m jwenn mwayen pou m ba li pou l kanpe nan lari a, pou l fasilite ke nou fè politik, pou l fasilite ke nou yonn pa dakò avèk lòt, men pou l kanpe nan mitan, menm si n ap voye pawòl pou manbouk, men pou nou yonn pa ka kase tèt lòt, pou nou yonn pa ka agrese lòt, pou nou yonn pa ka rale yon kouto pou n rale katchapika n pou n blese lòt, se djòb lapolis, li la pou l travay ni pou opozisyon, ni pou moun ki nan pouvwa. Sa vle di, li gen pou l travay pou tout moun ki nan gwo pati politik yo rele Ayiti a. Mwen swete ke tout moun vake a okipasyon yo, sous l'œil vigilant du gouvernement et de la police nationale. Ann di wi a divèsite, men advèsite pa ladann. Voye wòch pa ladann. Rale zam tire sou polisye, tire sou popilasyon an, li pa ladann. Kidnaping pa ladann. Mwen swiv rezo sosyo yo anpil, si kidnapè yo gade sa popilasyon an di pou yo fè yo, yo ta chanje metye. Men malerezman yo poko ka chanje metye, men n ap mande lapolis pou l kontinye trake yo avèk pi gwo rigè ki posib pou lajistis ba yo sò ke yo merite. Bon, si yo rive an vi nan men lapolis, paske nou rann nou kont ke popilasyon an fatige. Mwen gade des imaj ki efreyan lè lapolis te fè entèvansyon nan Savyen. Mwen gade sa, se franchman se des imaj ke nou pa ta sipoze pwojte, men laprès pa fè nouvèl, laprès bay nouvèl. Yo sou rezo sosyo, laprès oblije pibliye yo, si yon moun fè deklarasyon, l oblije pale de sa. Men se te de imaj ki efreyan e se popilasyon an ki te rache moun yo, ki te koupe tèt yo. E n t ap gen plis san toujou koule si lapolis pa t entèveni pou retire moun nan men popilasyon an. Nou pa voye moun al fè vanjans, nou pa voye moun non plis al bay tèt ou jistis paske la constitution et les lois de la République anpeche sa. Men vòlè yo tou fò n chanje metye, kidnapè yo tou fò n pa fè sa paske sa ka rive ke lapolis pa gentan rive epi popilasyon an gentan pase w a lenfinitif. Alò, mèsi anpil. M ap fini la pou m prezante ankò mes sympathies à madame Liliane Pierre Paul, a tout fanmi ni, a tout fanmi pwofesè a. N ap prezante senpati n tou a tout fanmi Sè Jil ki se yon moun Plato Santral menm jan avèk mwen. S on moun ke m respekte anpil tou paske m aprann respekte tout valè tout moun nan peyi a, ke w gwo ke w piti. Sèl moun m pa fouti ka respekte, m fè anpil efò, se bandi ak kidnapè. M pa gen kè pou m respekte yo. Alò m mande yo chanje metye, chanje de konpòteman, si yo vle merite de respè pa m e pa konsekan respè tout popilasyon an. Mèsi anpil. Mèsi PM. Donk nou salye entèvansyon an. Mwen m gen 2 kesyon, se pa rapò avèk, bon se yon kesyon ki a 2 volè. Donk premye volè a se pa rapò avèk grèv la, nou wè ke defi kidnaping nan toujou rete e pa janm gen repons vrèman gouvènman an pote pa rapò avèk plizyè moun k ap kidnape nan peyi a e ke malgre entèvansyon yo fè nan plizyè katye popilè pa egzanp Gran Ravin e pou deloje kidnapè yo, donk toujou rete yon defi pou gouvènman. E dezyèm pati a se dimanch lan, sou ensidan dimanch lan nou wè ke se plizyè polisye ki t ap tire e lè e popilasyon t ap eseye yaya kò yo nan egzèsis pre-kannavalès la. Donk e kesyon sa se pou e wo eta majò lapolis la, donk e èske gen ankèt ki an kou pou idantifye ki polisye ki e te enpeche ke popilasyon evakye avèk e dizon donk e pran plezi l nan egzèsis pre-kannavalès la? Epi e ki repons ke nou konte pote pa rapò avèk polisye ki toujou ap fè tip de deriv sa yo? Mèsi. Mèsi anpil, e m panse ke se 2 trè bòn kesyon. Felisitasyon. E pou sa k pase nan Channmas la, wo eta majò la pa bezwen reponn ou, chèf CSPN nan ap reponn ou ke nou sou wout pou n pran yo. Nou konn ki moun, nou idantifye yo e y ap gen pou yo reponn trè byento a zak ke yo komèt. E lòt kesyon sa l te ye ankò, se yon kesyon a 2 volè. Kidnaping, ki efò ki fèt pou. Non, pou kidnaping nan, kite m di w. M toujou renmen, nou toujou renmen lè m ban n pwovèb, ap ban n youn aswè a. Si chen rakonte w rèv li, ou p ap janm mache nannuit. E mwen m gen 3 chen lakay mwen, pa gen yon lè m leve nannuit m pa jwenn yo sou pye yo. Sa vle di, Le chien ne dort jamais. La police nationale ne dort jamais. Li gen, m pa konn kijan m ta ka di n sa, paske kidnaping nan tèlman to a monte sètansi, men lapolis devye tou anpil ka de kidnaping. Li gen kidnapè nan men l tou. Byen antandi, mwen mande yo pou yo bokou pli bava, pou yo rakonte popilasyon an lè yo pran yo. Men malerezman, si n ap fè demokrasi, n ap respekte dwa de lòm, ou mèt kenbe on nèg la men dan le sak ap fè on bagay, fò w mete prezime devan non l. Lèzòganizasyon de dwa de lòm, de dwa imen, yo pa vle ke w filme yo pou Prezonpsyon dinosans. Minis jistis la renmen itilize mo sa, men lapolis gen anpil nèg li ta ka prezante ba nou. E li ta ka ban n anpil enfòmasyon tou. Men tout tan li pa fin ankèt yo, yo pa ka bay enfòmasyon yo. Men lapolis gen plizyè kidnapè nan men yo. Yo gen de moun tou k ap ankouraje kidnaping, paske pa gen sitirè san vòlè. Si pa gen sitirè, pa t ap gen vòlè. Alò, n ap travay pou sa, n ap mande popilasyon an pou l kontinye fè n konfyans. Sitiyasyon an li egzajere, nou admèt li, nou pran nòt de repons ke popilasyon an bay aprè 2 jounen de grèv sa yo. E la mentnan, n ap lase bòt nou pou nou kontinye travay.